Sa k fèt la, man? A mwen pa janm wè w, man. Sa k gen w sou kouri konsa, man? Mwen wè w toutan kouri, man. Konnen, man, a yon ti fanm sot kontre la, man. Christelle, konn ki son fawouchè, sa fawouchè. Ah, Christelle la fawouchè vre, zo. Christelle fawouchè, man. Misye pa la non, man. Yo di m misye vini, men mwen m bezwen wè avèk misye tou, man. Misye vini, man. Kilè n ap rankontre, m ap fè w wè misye. Nan men pa gen cho non, man. M gentan di w sa, man. Misye fawouchè w de fanm nan, men sa k pase w mal rive sou fanm nan? Wi, wi. Sa k genyen? Fanm nan, e fanm 3 etaj yo, man. Ou menm ou pa menm youn nan etaj. Mwen menm konnen e 2 etaj yo ou pa youn. Konnen pa gen cho non, mwen ale. A men ok patnè, n ap kwaze men. Ok zo. Isi a pou m kwaze avè nou, sa k cho? Ou konnen nou relax baz zanmi. Sa k ap fèt? E pa depi jou a m pa janm wè w. M pa t isit menm, m pa t isit menm, m te pati. Kounye a la, si m di w konnen, pou tèlman kowona nan peyi deyò, men nèg pa ka rete tèlman lòt bò a, m vin pase kowona, fèt la isit. Te m te vle al Ayiti menm. Depi lè w pa la menm, bagay la ba nou anpil pwoblèm nan baz la. Kòman n ap bouje ak medam yo? A ou konnen men, tout nèg yo gen fè nou fanm wi papa. E ou menm? A, mwen menm m kwaze yon ti dam menm, yo, depi lè m kwaze ti dam sa menm, m santi m domine wi papa. Sèlman sonje m di nou aprann chwazi. Pa foure men pran, fòk nou chwazi yon moun ke nou konnen ki ka fè yon vi demen. Paske nou konn medam yo se kraze y ap kraze nan moman la. Ou konn sa m di w la? Bon non, m konnen yo toujou la pou nou, pou ba nou konsèy men. M pa gen pwoblèm non, men sa k pase, kòman lòt mesye yo ye menm? Kòman m ap wè nou? Paske m pa wè nou, nou pa rele m, nou pa di anyen. Kontak la, ou kontan konnen lè pou nou kwaze. Non, pandan se nou la, ban m tou rele manzè menm. Manzè te ban m nimewo l menm. An men rele l non, men m ap lage, fò m ta wè nèg yo menm, m pa konn si m ap ka wè yo, bagay sa yo. E misye soti peyi etranje, misye vini tou klere menn, waw. Sa fè m plezi, sa ban m love menn, pou m ka enterese, pou m ka ale nan peyi etranje. M swete tout bagay pou nou wi menn. Men m espere bagay yo menn, li kite w lakay, misye mafya li ye pou l bay moun kou sipriz menn. Chet pandansetan ban m rele sou ti fanm nan menn. Papa Stanley men m espere la depi m ba manzè apèl la. Pa ka fè m way. Lè m ap pase yo grandi men yo pa ka fè m way. Non, non, yo pa ka fè m way. Se D-Ozi ki di l men yo pa ka fè m way. Non, non, yo pa ka fè m way. Se mwen ki papa gèp nwa, ou pap ka fè m. Alo bonjou Niki. Se Stanley, ti patnè w te kwaze nan weekend nan. Waw, ou wè m pa t janm rele w cheri, pa bay tèt ou pwoblèm non men. Ah ou konnen cheri, depi lè mwen kote w la la menm, m santi m dezidrate menm, waw, m pa santi m tèt mwen la menm, m la m ap panse avè w senpleman cheri. Wi. Menm lè w te di konsa m pa ka rele w nenpòt lè, men m espere mwen menm. Pou mwen menm, ou gentan vin pale avè m yon sèl fwa, w ta renmen m chak segonn baby. Mwen espere sa pa posib non, paske ke jan de moun yo bezwen an, depi sou fason, sou tèt ou, ke m wè sa p ap ka fèt cheri. Ah, men cheri ou konnen, depi toujou premye jou yo toujou mwen bò ti kabrit, konnen avèk sa menm, depi nou kòmanse pale, n ap chat li pa vin arete. Pa sou menm lè yo di aparans non, depi sou tèt ou, sa p ap ka posib. Enben ok. Kòm pou le moman la, kòmsi m wè kòmsi tèt ou pa nan plas. M espere yon lòt lè pou m rele w, papa Stanley ap dedouble sou ou, m panse tout bagay. Tèt mwen plase sou zepòl mwen. Enben ok. Bòn fen jounen. Dakò cheri, m ap rele w ankò. Bòn fen jounen. Ok, ou menm. Mèsi pou apèl. Dakò cheri. Shit! Manzè, manzè, manzè kanpe tonbe. Men m espere, m ap fè yon swivi kanmenm. Papa Stanley, papa Stanley. M fè yon swivi kanmenm. Lè m bezwen yon moun vre. Men depi sou fason ti gason sa tèt li tcheng tcheng mezanmi. Ou menm lè yo di aparans twonpe. Men pou misye non. Paske m pa bezwen moun vin pase vakans nan vi m, li ban m apèl bagay la. Ide a pa bon. Depi sou tèt li m wè ke e pa moun l ap chèche. Zanmi m nan te ban m adrès la wi. Fò m al lakay li la, ban m ale. Fò m al lakay li. Oh oh, apa gen etranje nan kay la? Wi gen etranje wi. Granm maten sa m leve m pa wè w, ki bò w te ye la? Ou konnen m toujou leve nan maten fon ti vire wè ti zanmi yo. Men granm maten se pou e tou. Anplis sou katye a m te leve. E kòm m gen zanmi m la aprè sa m pa kontinye m pa pale de sa. Men se zanmi m. Sa w gen w move konsa? Wi paske granm maten sa w gentan leve A cheri, ou menm pa ti bo. A e ti zanmi an? Wi. Depi talè li vini la rete l ap tann ou. Ah bon alò. Ban m chita bò kot zanmi m. Kòman w ye zanmi? Se Maken, e li k mari m la wi. Ok, anchante Maken. Anchante. Ou toujou pale m de ou wi. Wi, ou konnen ti zanmi m depi lontan. Nou gen anpil tan nou pa t wè, men kounye a nou rankontre ankò. M kontan wè bèl kreyati sa. Mèsi. Gen bèl je. Mèsi. Toujou ap pran nan je fi yo menm. Oh! Ou konn sa m renmen nan nou menm? Tout zanmi nou se bon ti bagay menm jan avè w. Wi, men si m ta di youn nan zanmi w yo gen bèl ti je, kòman w t ap wè sa? Ah, pa anyen, sa pa anyen. M ka di gen bèl je. Pa vin fè zanmi m nan fè jalouzi mwen la. E konsa li ye wi. Ou wè granm maten sa te gentan soti, granm maten sa ou pa al nan travay, kote w soti? Anben, ale. Ou kite m nan kabann. Ban m di w non. Ou kite m nan kabann, m leve, m fè, Ah, kite sa. Bon zanmi w la, nou ka pale. Non, n ap pale apre sa. E fi tou, pa di mwen li ka konprann mwen tou. Nou pral mennen, nou pral kondi l mete deyò oubyen n ap prale? Ou voye m al kondi l? Non, nou pral kondi l. Lè nou pral, nou pral kondi l. Sa p ap deranje w konnen, zanmi. Non, men wi pou m ka tou fè yon ti pale avè l, li pale avè l tou. E vre, nou ka al kondi l. Ou pa ka ale. Non, m ka, ok, pa gen pwoblèm. Waw, sa se byen sa, ou gen bèl zanmi menn. Enben, ou konn sa m ap fè la, lè a travay la ap rive, m p ap ka rete, fò m ale. Ah, ok sista, ban m al pran telefòn mwen, m pral kondi w. Enben, ok madanm. Sa nou gen la? Non, pa gen anyen non. Bous ou lanmou. Ou t ap bay zanmi w yon ti bagay? Non, ou konnen. M t ap ba l lamen, ou konnen e zanmi w li ye, li gen pou l ale. Kounye a la m t ap ba l lamen. Anben sista. M pral kondi l wi. Men m pa ka ale tou? Non, m ap rete la, m ap tann ou la. Paske lè m vini m pral pale avè w. Poukisa w pa vle l ale sista? Non, li mèt rete la, m pral kondi l menm. Paske lè m vini m pral pale avè w. Depi madanm ou pase w lòd, fò w sou lòd li, fò w soumèt, ou konprann? Fò w koute l mwen wi, ann ale madanm. Ok ti zanmi. Dakò, n ap ale. Ok. Wi, m ap vin ankò. Kouzyen mwen se egare menm. Gentan bon sou li la. Pa di men yon bon ti grenn konsa monchè. Ti grenn konsa pa gen moun ki ka frape. E la e Bondye t gentan sèvi m pa t envite m legliz la wi. Pase m gon bann bèl ti jenn gason legliz la. Lè w gade m ka byen, m ka byen jwenn yonn. Kòm m te pran nimewo yonn, m ap ekri pou m wè. Pase m pa vle pran nan blòf deyò a, m ap ekri yonn pou m wè. Wi, kounya mwen avè w nou pral pale wi. Sa nou genyen? Kounya chak maten, avan yè pandan m pral travay la, ou leve byen bonè sou lè te lan pye w, m pa t konprann mouvman sa k te fèt la. Men kounya la maten an la m leve, m pa jwenn ou, lè m e lè m ap gade, m wè w soti deyò a, m wè w tou abiye, kote w te ye? Men w konnen fò m toujou al wè zanmi yo. Men granm maten sa? Konprann? Men e pa anyen menn, e pa nan. Men chak jou fò, poukisa zanmi yo pa vin la vin wè w tou? Yo gen pou yo vini. Yo gen pou yo vini kilè? Mwen menm chak jou se ou k pou ale men ou ka vini. Mwen k pou al wè yo paske w konnen yo pa gen tan, gen k pral travay, fòk nou al bwè ti kleren nou wè. Ah, sa vle di yo menm yo pa gen tan, ou menm ki gen tan? Non, m gen pou m envite yo la, ou konprann, m gen pou m envite yo la. Sèlman veye zo avèm tande. Ou konnen m pa konn jwe avèk moun, mwen pa pran sa nan menw tande, sèl sa mwen te ka di. Ok chérie. Bèl ti manman kap vin la ay chans mwen ye. Prale se pou. Kòm sa pa anyen, an avanse vin pale. M ap tande w kounye a. Bonswa. Bonswa. Ou konnen a chak fwa m wè timoun konsa, ou konnen se bò kote m santi m pa reflechi. Bò kote m. Bò kote m ou di. Gade bò kote m pou wè si sa ka. Kote w an pou m, wi bò kote m ka reflechi, m pa ka, paske si m ka reflechi bò kote lòt moun nan. E vre mwen gen nimewo w, kot telefòn ou? Oh telefòn mwen la, se pou fè. Ebyen pa gen pwoblèm m ka ba w nimewo m. Ok. Ban m met nimewo a pou ou. Telefòn ou menm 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 menm. Kòm tout bèl timoun. Ou pa gen mari m ka rele w nenpòt lè, sa pap deranje w? Non m pa gen pwoblèm, ou ka rele m nenpòt lè, m pa gen mari. Non men pa gen pwoblèm, m ap rele w, ou konprann. A chak fwa m wè bèl timoun konsa cheri a, m santi bò kote w m ta rete, m pa santi m ka rete bò kote lòt men. Non ou konnen cheri, ban m di w, ban m di w. tout gason pa menm, nou tout sanble, nou tout pa menm. Ou konn sa m ap di la? Nou vre, nou tout sanble vre, men nou pa menm. Ah, ou konnen cheri. Epi pa gen pwoblèm, m ale wa rele m. Men pa gen pwoblèm wi sista. Al ak Bondye. Pa gen pwoblèm. Ok. Sou fou m kanmenm pou m ap boukannen l. Ah, malgre sa, fò m rele manzè kounya la pou m pale avè, pou m pale avè manzè, men m bezwen yon bèl ti molenna konsa, m santi m ta posede yon bèl ti molenna konsa.